Avoir une fille, une petite opale, deux yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, c'est faire une femme, une petite virtuose, avancée gamme. Avoir une fille, un cœur de sable, cadeau de Dieu, cadeau du diable. Nou plen de bal, se pa disètasyon. Ni disèt fason nan SAS chèf rebèl nou fè wi rap se pa disètasyon. Dat sa m pa wè l. Genlè pito mouri. Kiyès sa? Alo? Bonswa Ronald. Wi? Se kiyès sa? Se Sara. Kiyès Sara sa? M pa wè kiyès non. Sara ki t ap travay bò lakay ou an. M poko wè kiyès non. Sara, demwazèl ou te fè antre anndan lakay ou an. Oh Sara, sa k pase menm? Sa k gen menm? On bagay w ap ban mwen? M pa tande w menm non. Non. Oh, w ap byen pase, w ap fè bèl fanm, mwen m pa janm wè w. Oh, bon depi lè w te fin fè m antre lakay ou a m pa janm tande w, m pa janm wè w. Ah, m pa la menm non cheri, m byen lwen la wi. Ou konnen m pa gen tan. Ah, evre? Ebyen se yon bagay m te bezwen di w wi. Ebyen cheri m pa la non. Ebyen ok. Dakò. N a pale. Ok. Dakò. Deranje m. Non, m ap tande mizik mwen. M al nan baz tande. Yo, mesye sa k gen la? Mwen pa gen danje non mesye, kounya m sou nou wi. Mesye, jodi a plezi la ye nèt. Sara. Bèl limyè. Kòman nou ye gason? Sa fè lontan wi nou pa wè. Chita la. Sa fè byen, kòman nou ye? Ah, mwen pa santi byen bezwen wi, anfèt. M te vin la bò kote w, m potko wè w, men m te ap kriye an atandan ke w te vin jwenn mwen paske m te vrèman bezwen w. Men kisa k pase menm? Sa fè lontan wi m pa wè w, m pa wè depi bagay yo vin pran kòman sa ye a, m pa wè ni ou menm ni Dadi, sa k pase menm? Kòman nou ye? Bon, sa se, m p ap ba w manti, e Dadi vin lakay la avan yè pas. Mwen etone, lè misye ap di non se pa Dani, genlè se zonbi eksetera, paske li vin mande m padon, li di m konsa pou n retounen, pou n kapab fè vi nou ansanm, e se dyab la ki te andyable l, yon bagay konsa ki fè l te fè tout sa l te fè yo wi pas. Men m pa wè kisa pou m fè pas. M pa wè kisa pou m fè vre non pas. E pas m serye, m vrèman renmen l, men. A chak fwa m sonje sa k te pase a pas, m pa santi m byen vre a non paske m renmen avè l. M pa santi m byen vre a pas. Li mande w padon e ou vrèman renmen l. Men èske w konnen, frè Luckner, sa Labib di osijè de padon, frè Luckner? M vle pataje grenn vèsè sa a ansanm avèk ou. Pataje grenn vèsè sa a ansanm avèk ou nan Matye chapit 6. Li di ke, alò m pran vèsè 12 lan, lè Jezi t ap montre disip yo lapriyè. padone tou sa nou fè ki mal, menm jan nou padone moun ki fè nou sa ki mal. M dakò ke Daline te fè w yon mal. Men, kounye a, piske l mande w padon, avèk grenn vèsè sa a, ou kapab eseye reflechi. E anplis, ou di m ke ou toujou renmen l, pa vre? Men, sa li fè w la, li mal. Men ou konnen Labib pale de renmen tou? 1 Korentyen chapitre 13 vèsè 7, li di konsa, Moun ki gen renmen nan kè l, li sipòte tout bagay. Nan nenpòt ki sitiyasyon, li toujou gen konfyans nan Bondye. Li pa janm pèdi espwa. Li pa l ap montre jan li genyen pasyans. Oke, frè Luckner? Èske w la ansanm avèk mwen? Ki vle di, premye bagay lan se ke ou gen Bondye nan lavi w. Ou genyen espwa dayè nan Bondye. Wi m dakò Daline te fè yon bagay ki mal anpil, ki grav. Men kounya pou lanmou Bondye ki gen nan nou e pou ou menm tou ki di m ke ou toujou renmen l, kisa w deside apati de vèsè sa yo ke nou pataje ansanm yo? Pas, m padone Daline wi. Men ou konn grenn pwoblèm mwen genyen pas. Daline ansent e pitit la pap sanble avèm pastè. Sa pap sanble avèw frè Luner. Men ou konn yon grenn bagay, timoun li gen dwa timoun ou, pitit paw li pa sanble ansanm avèk ou. Se pa sa ki pwoblèm nan. Pwiske ou toujou renmen Daline, sa ki enteresan la, wap planifye edikasyon ke nou pral bay timoun nan. Se jan ou pral viv avèk Darline, jan nou pral fòme fwaye sa, ki direksyon nou ap pran, epi ki edikasyon n ap bay timoun yo. Men, si tout fwa ou santi kè w mande w pou padone l, ou santi ou kapab kontinye viv ansanm avèk li, gen avni ant ou menm ansanm avèk Darline, Se aranje ou jan nou pral fè pou nou kapab konstwi fwaye a epi edikasyon pral bay timoun yo. Sa wap fè la? M kwè w te di w pa la. Kounya map parèt la, soti map soti ankò la. An kounya wap parèt la? Yo, kounya map parèt la. Oh. Depi lè map pale avè w la m kanpe la wi. Pa wè sa wap fè manti bon. M poko gen 2 minit depi m antre la non. Soti map soti ankò la wi. Antouka, m gentan konnen w bay manti anpil sa pa enterese m. Se yon bagay m te vin di w la Ronald. Ou grangou? Ronald andeyò m prale la wi. Andeyò w prale? Men bòn vwayaj! Wap pote yon ti mango mwen? Ou gen yon zaboka? Non pa bezwen pot mango m gen mango la. Pote yon ti zaboka mwen. Ronald, apa w pa menm mande m poukisa m pral andeyò a? Men m pa menm bezwen mande w, ou depi wè sa nan bagay moun yo foure dwèt ou. Ronald, m ansent pou ou. Moun yo di yo pap aksepte m nan kay yo a ankò, yo pa bezwen m pou m travay avè yo ankò. Ou wè m pa pran swen men m ansent pou mwen. Depi m piti, mwen m koupe 2 bout grenn mwen, chè, wè m se moun ki ka fè timoun. Pale cho tande, soti m ap soti la, vle wè nèg yo gentan rele m ale m ale pale cho. Bon, m, bon, sa w vle di m la lè w di m manman w te koupe 2 bout grenn mwen? Mwen m pa ka fè timoun, wè m se moun ki ka gwòs pou mwen. Bon, e ou k mete m. Sarah, yon sèl fwa n fè ti bagay ou gentan gwòs pou mwen. Bon, se ou k mete m nan lavi gason. Ou mete m nan lavi gason a kisa? Nan lavi tifi w te ye? Ronald, Antouka, moun lakay mwen te gentan di m ou pap pran l. Paske yo konnen se vagabon nou ye, nou menm jèn gason Pòtoprens. Paske l pa pou mwen. Non, nou menm jèn gason Pòtoprens, yo te gentan konnen e vagabon nou ye. Yo te gentan di m pa di w sa, e mwen ki te vle di w sa anvan m ale. Ebyen, ebyen e pa pou mwen l ye. Andeyò pral antre. Bòn wout. Ebyen oke Ronald. Salye, salye moun yo pou mwen. Ebyen oke. Kòb machin ou pa gen kote pase la oubyen? Mèsi anpil wi. De rien. Kèt mesye. Pou di Sarah e pou mwen l ansent la? Ah, m pa kwè. Sarah pa menm jan a lòt fi yo menn. Kèt. Pou di m ap gen kè pou m kite sanm pase mizè menn. M pa konn tande anyen mal de Sarah nan zòn nan non. M pa kwè. Antouka, m pa kwè Sarah non. Shit. E pa menm jan a lòt fi yo non menn ki konn vin dèyè afè m nan. Antouka, m pa kab kriye. Ban m antre anndan m al panse tande. Shit! Fò m pran timoun nan wi. A li pa gen solisyon. M konprann wi pastè. E pas, di m yon lènmi pa w pou m ka miyò. Paske. Pastè, depi aprè bagay sa a, m pa konn kòman m ye non pastè. Monchè, Luckner, nan vi toujou genyen tout sòt de pwoblèm. M konprann. Men premye bagay m ap di w la, fè Bondye konfyans. Rete nan lapriyè. Epi, tande kè w. Epi anplis, fò m di w, repran kab ou, rele sou kò w. Paske m ap gade w la, m pa konnen. E kòmsi si m wè sa yon sèl moun se ta pi vin la wi. Pas. Non. Oh! Pastè. Pa kòman sa fè rive non. E de grenn chosèt m konnen m mete wi. Men frè, se yon sèl grenn chosèt ki nan la. Pas, de chosèt m konnen m mete wi, m pa konn kot lòt la pase. Pas. Men frè Pierre, pati nèt. M ap pran lari a, ou pa menm gade, bon se pou mwen bab ou, men cheve w vrèman ou pa fè. Franchman bagay m pa ta dwe di w frè Pierre. Genlè menm benyen ou pa benyen non frè Pierre. Pas, bagay yo pa bon mwen. Ou pa ka lese ale konsa. Se pou w rele sou kò w. Bagay yo pa bon pas, se ke E Darline ki te tout mwen, li menm ki te konn toujou ede mwen pou m benyen, pou m koupe cheve m. E men depi aprè sa pastè, bagay yo pa bon pou mwen pas. M pa konn kisa pou m fè paske m santi m pa gen vi ankò pas. Serye. M konprann. M konprann. Men tankou jan w di m la, ou bezwen Darline nan lavi w. M dakò ke li komèt yon erè, e sesi ki vrèman grav. Sa ki enteresan la a, lapriyè. Epi piske kè w konvenk ou ke ou toujou renmen l, tande kè w, mete Bondye nan sa, epi planifye edikasyon nou va bay timoun nan. Kòman nou pral fè pou l kontinye viv lavi l. Ok pas e map eseye gade pou wè kòman map jere sa. Monchè m tap byen kontan paske nou pa kapab viv konsa. Men pastè mèsi anpil pou konsèy ou pas. Sa w vin fè la? M vin kote w Sara. Pou w vin fè kisa? M vin, èske w si Sara timoun nan e pou mwen li ye? Oh! Ou te enterese a bagay sa toujou? Mwen m te gentan bay vag. Sara, ou vle. Ou bezwen konn si se pou ou? Wi e pou li. Kòm ou di se pou mwen. Kòm mwen di se pou ou. Bon, m pa fòse w non. Dayè m te gentan pral avè w, m te gentan bay vag. Sara, ou pa bezwen al andeyò. Gen kay matant mwen, m ap mennen w ladan l. Men, nou p ap ka ale jodi a. Ou pa gen yon kote ou ka pase nwit lan aswè a? Epi m ap vin deyò pou n al kay matant mwen an. Sara, di m yon mo. Ok. Wi. Ann ale. Mwen te fin deside pou mwen ale, ou kenbe menm pou mwen rete. Di m se pa love sa. Mwen te fin deside pou mwen ale, ou kenbe menm pou mwen rete. Di mwen se pa love sa. Bonsoir, Se kòmsi dat m ap chèche w la, se nan Club Thomis m vin jwenn ou. Ou konnen la pou jwenn mwen. Ebyen, bon konn sa jodi a? M konn sa jodi a, ebyen depi 2 mwa m ap chèche w, m pa janm ka jwenn ou. Cheri, menm mwen m panse ou k fè kèk bagay de mwen, depi 2 mwa m entène kawogram lopital wi. Janm vin wè m. M pa t konn sa non. Antouka, ou genlè bliye pwomès ou yo. Ou te pwomèt ou t ap marye ansanm avè m, ou te pwomèt ou t ap achte kay pou mwen, pou m fode yon fwa. Ou bliye sa yo? Pwomès yo toujou la cheri. Pwomès yo toujou la, ebyen antouka m bezwen w. Ou bezwen m menm mwen wi. Non, e pa Mario. Pa fè sa, m rekonèt ou trè byen. Se Mario ou ye, m retire kas la pou m pale avè w. Ma fò ou annik kanpe monte, Mario. Ouh la la, retire kas la pou mwen, se pa Mario. Enben, ok. Vwala. Sa fè prè de 2 mwa m pa janm tande w, ou pa janm mennen, ou pa janm ekri. Banm di sa k pase menm? Lè sa m pa fè mizik, m pa t atis, se sa k fè w pa tande m wi. Se vre! Aprè 2 mwa, ou banm kont manti w, ou di m demwazèl lan se sè w pandansetan se mennaj ou ye. Oh, sa k pwouve w sa? Oh! Ou gen yo sou papye oubyen? E sa w di? Wi. Aprè 2 mwa m pa janm wè w e m gen 2 mwa m pa janm wè yo. Enben, ou pa gen GPS, ou pa ka wè m ra, e sa k fè sa wi. Wi. Kokayìn ou ye, li ta sanble m ansent wi, Mario. Kisa sa w fè? Mwen ansent. Oh oh, mezanmi. M pa, redi sa w di an mwen ankò, m pa t tande byen. Ou pa tande sa m di a, mwen ansent. Oh! Kòmsi ou kite yo ansent ou deyò a? Jan m te gen pwochè pou ou? Depi 2 mwa m te sot nan otèl ansanm avè w la wi. Ah ben? Wi. Lini, m poko ka fè pitit non Lini. Lini m pa fòme non. Ou poko ka fè pitit? Non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa m konnen pou m okipe pitit mwen an. Kwè m pran Bondye kòm temwen, m leve, m met 2 jenou m tè, m ap fè tout sa m konnen pou m okipe pitit mwen, epi pa janm fout sa rele pòt lakay mwen. Dakò. Sa manzè te panse la? Kòmsi tout pwomès li fè li la, li te panse e vre? Men epi, li pa konn kote l pran la? Rate serans wi. On lòt byè papa. Ou pa konn papa l? Ban m parenn non. Bon, kounya men l ap bay blag. Se serye wi. Serye. M pa Ou konn se kwè. de moun k ap jwe? Talè, nou menm gason isi, kòman nou fè konsa? Kijan nou ye? Nou magouyè, nou bay manti, nou sanwont, nou renmen plede. Wi feminin nan. Mario, m pa nan tout grimas sa la ansanm avè w, ok? An pawòl serye w ap pale la. Oh, jan m te kanpe la m t ap pale avè w la, e blag m t ap bay avè w? Oh, non, oh, m panse w te ka fè jwèt petèt. M p ap fè jwèt, mwen ansent. Men, sa w vle fè ou menm? M ap kenbe timoun nan. Oh, m pa gen anyen m ap fè, kisa m pral fè pou m okipe timoun sa? M pa konnen si m ap gen lòt ankò. Se sèl li menm m ap oblije. Non, ou pa ka oblije. Mwen, m p ap travay. Kisa m pral fè pou m okipe timoun sa? Li manje, m ap manje tou. Ou manje, l ap manje tou. Men w ap fè sa w konnen pou m okipe l. Ah, si w kenbe l, m p ap ka fè san sot nan wòch pou m okipe l. M ap bay lè m genyen. Mwen ki te mete l? Oh, e pa mwen ki te mete l, men se nou ki te mete l. Si l pou mwen tou, m poko konnen. Ok, sa, m ap kenbe l. Enben m pa konnen, w ap kenbe l wi. W ap kenbe pitit ou. Men e pa pitit nou. M ap kenbe l e w ap okipe l. Ah, enben kòm mwen nou kanpe la n pale twòp, ban m al depoze w. Bon, jan m wè w la, ou pa gen bous, ak sa w ta pral peye moto a? Èske m te di w m t ap moute moto? Oh, bon kanpe m ou di pa t ap Mwen kanpe w paske m wè se ou menm m te bezwen pale ansanm avè w. Ah, enben ann ale. Men, m di w si w ap kenbe l, se ou k ap okipe l. M ap bay lè m genyen. Enben ann ale non. Oh non, shit, m pa janm ka rete kwè sa. S on pitit fi ke m pral genyen pou mizè ke m konn ap fè medam yo pase. Mwen menm, Céus, Kazou, pou jan m konn ap fè medam yo pase mizè, e kounya s on pitit fi ke m pral genyen. Èske se konsa, jan ke m konn ap fè medam yo pase mizè a, èske se konsa pitit mwen pral pase mizè? Non, m pa kwè. Se depi kounya pou m planifye ki edikasyon m pral ba li. M pap kite pitit mwen pase menm jan avè m. Pou mizè m konn ap fè medam yo pase. Ronald di m vin dèyè lajan nan men l. M ap chèche Ronald depi lè a m pa janm ka jwenn Ronald. Li rive kote l prale a, Ronald pral ba l lajan. Men se pou sa cheri, ou te peye l cheri, ou te peye lekòl ou a. Lekòl la peye deja. Pou sa Seyis te fè. Cheri, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen, cheri, m batay, m batay pou wè, men se chofè m ye. E chofè li ye. Cheri, e pa fòt mwen menm, jis telefòn mwen pèdi, kòman m pral fè gen nimewo, e pa ti m te pa. Te di m w ap fè m jwenn paspò a kounya ou di konsa w pa t ann Ayiti. Patnè m, eskize m wi si w wè m pran tout tan sa, men m konnen mwen menm ke se woulib la w ap ban mwen, men nou konnen e kolòn mwen ye. Eskize m wi patnè. Pou sa Mario konn fè. M w ap bat kò w, ou wè fanm sa w wè la, se yon polisyè li ye. What? Polisyè? Shit. Pou vizyon ke m te genyen pou m gen yon pitit gason, pou n fè ti street ansanm, pou m ba l chanm, pou m ba l kapòt, pou n trip ansanm, pou n kas ansanm, nan menm chanm. Shit, pwojè m gate. Yo, ban m di w men. Ou konnen mwen, m s on nèg m koze yon stil de mòk fuck that shit. Mwen pa wè vre men. M non baz ki rele rate seyans frè. Ou lekòl men, kòmanse fè m santi m nan po m men. Kòmanse mennen kondisip yo nan chanm ou men, m ba w chanm. Mennen kondisip yo nan chanm ou men. Gaye kay la men. Davantaj gen manman w ka ranje l men. Gaye kay la men. Ou konprann sa m di w la men. Epi, lè w bezwen kapòt men, ni kale nan bifèt ou, w ap jwenn bagay sa yo nòmal. Ou konprann sa m di w la men. Gaye bagay yo bòs. Sa l ye menm, timoun nan? Oh, m wè w konnen menm, men tout rèv ou menm, se yon ti gason pou ye dò. Ah, e, m pa konn ti baz, se yon ti gason menm, m t ap kontan akeyi l la papa. Se yon ti gason menm, se kote m la pran papa, e nan baz la l ap vin chita. Mwen m pa konnen non papa, m pa gen grenn tifi mwen menm. Non. Jan ki bagay menm. Yo, tout lide m di m se yon gason menm. Oh, pa kon bèl timoun konsa si w ap mache ak li. Sa gen la, mwen depi lè w sot lopital la avè m nan ou sonm, sa k pase w menm? Ou genlè pa tande. Kisa Ronald? On tifi ou pral fè wi. Men kisa k gen nan on tifi Ronald? Mwen m pat gen grenn tifi non mwen, franchman m pa kwè pitit sa yo pou mwen. Ronald. Sa pa nwi m tande sa pa nwi m ok pa nwi m. Tifi pa pitit? Non, tifi pa pitit. E gason m te bezwen, e gason, e gason, e gason m te mete. Ronald yon pitit fi pa anyen non. Sarah pa nwi m ok, m pat bezwen pitit fi ok, m pat bezwen. Kiyès sa k vin nwi m la menm? Al gade kiyès olye w ap anmègde m konsa. Ah di moun nan antre! Madanm sa k gen la. Se sa nou menm. Bon menm, m kwè lè m sot lopital m sot a Sara la menm. M tande se yon tifi l ap fè kareman wi menm. Bon, e konsa w ap panse la? Pat bezwen tifi menm. Bon, bon madanm mwen yon tifi l ap fè tou menm. Ki kaka? Lini. W ap di Lini? Wi, m konn Lini monchè. Wi. Bon, m tande l ansent pou Seyis, se yon tifi l ap fè. Se yon konplo? Bon, Kazo, madan Kazo a menm, m kwaze avèl, sè Daline, m kwaze avèl, on tifi k di m l ap. Se pa vre. Nan travy wi zo. Genlè sou pinisyon yo bay baz la. Ah. Franchman, genlè kite pou n kite baz la wi menm. N ap fè baz la yon lòt kote. Ah, ou konnen, men mwen m konnen m pa jalou pou sa, men m konnen ou jalou anpil. Non, mwen depi se tifi la m pral kòmanse achte tout bagay mwen mete la frè. Ou son bon nèg, sa vle di lè w pa te gen lajan, Oh, m pral achte daypè li ye, tout bagay nèt. Men misye ap pale de daypè li. M ap pale de manchèt, zam, kouto. Bagay sa yo m pral achte met la mwen. Anben mwen m devan wi konba. Ah, mwen m ap twalèt wi. Ah, men pi gwo konsa sa nou menm. Mwen sa banm pwoblèm monchè. Ti bagay sa vle fè w fou men. Non, mwen e ti gason m te mete. Franchman mwen m pral nan mouda sa a papa. E pa vre. Li pa pa pou mwen tou. Yon pitit. Enben, kòm se tifi menm, w ap toujou mennen l nan baz la? Kòman m fè pou m mennen l nan baz? Wi men. Enben, ou ta tou di m mennen l nan kafe tou. Tifi sa anndan l ap rete, frè m. Ou fè mennen l anndan men. Jan ou t ap pale, ou t ap di se yon ti gason w ap mennen nan baz la, bagay sa yo vin tris. Oh, oh, men gason se gason, fanm se fanm, frè m. Wè. Se nan kay sa rete. Wè al nan chanm li m ap tou fè chanm pou li bòs. L ap tou rete l ap tou rete nan. Manman l se nan yon chanm li t al pran anndan kay pa l. Sa se manman l bòs. Pa m nan mwen se konsa m chwazi ba l edikasyon pa m nan. Nan chanm m ap fèmen pa m nan mwen menm. Bon se se nan men m pral voye l wi. Ou se yon bon nèg. Nan men m pral voye l papa. W ap toujou ban m pa m nan? Kòm m te gentan di w sa. Ou mèt pran l. Wi, o, tout ki mèt pran l. Èske ou pa t ap pran l? M te gentan di m ap ba ou l monchè. Yon lòt ankò. Mwen son nèg ki toujou poze. Ak pitit fi m nèg pa. Ou pa wè kiyès sa? Men non m pa wè kiyès non. Ou pa wè kiyès? M poko wè kiyès non. Madan Ronald. Pitit, ou pa tande Florence al kay manman Ronald la, lal pale a manman Ronald pou Florence, pou Ronald te ka pran pitit la. Sa w di m la? M pa kwè l ap pran pitit sa non. Men pitit e la m ye n ap gade pou n wè. Sa pa fanm la se fi. Se pa fanm ki ase gen kran konsa non. E la m ye pitit na wè. N ap wè sa k ap vini. E ou menm fanm isi a, apa w chita w pa di anyen? Makiye w ap makiye sèlman. Ou chita w ap makiye la. Gade medam! Nou pa t vin antre m nan bagay Florence isi an, epi annapre pou n kite m nan zen an pou kò m tande. M konnen nou! M konnen nou isi an! M konnen nou byen! M konnen nou! Bon, sa w ap di konsa la? M konnen nou wi. Lè Florence vin la, nou pa t menm di e nou k t ap pale de li non. Se mwen n pral kite nan zen an pou kò m. Kòkòt, ret mwen ap fè nou pou kò nou. Ay pitit, chak jou yon bagay ansanm avè w ap fè stil. Fè kòmsi l pa konn anyen. Gade kòkòt. Ban m di w. Ou bezwen konn kisa m panse? Yo p ap pran l nan men Florence. Ou wè Florence, li pa konn kiyès ki papa pitit li an, pou Florence degaje l pou l jwenn yon nèg li bay li. Men sèlman m konnen, Ronald twò entèlijan pou l t al pran timoun sa nan men l. Ebyen antoulèka, e la l ye. Ou wè fa a bon? Oh, li fè w byen wi. A kòkòt. Pita m ta dwe al yon kote la. Pita m ta dwe sòti. Hey, ban m zen non pitit, kote w pral la? Ou toujou bezwen gen zen. Ah, pitit esplike m se te mwen m pa t ap pral. Kòkòt. Kòman madan Ronald la? Ki Ronald? Oh. Ronald pitit pa m nan? Wi. Ronald ansent mwen. Madanm, ban mwen bag, ban mwen bag, ban mwen bag, kot bag ou? Kot Ronald ansent pou ou? Fi a pa di mwen menm bonswa, li pa di menm li vin moute sou mwen, si m pa wè kiyès sa madan Ronald. Wi, Ronald ansent mwen. M pa nan tout pale anpil sa. M vin kote w la e grann timoun nan ou pral ye. M vin kote w la pou w ban m kòb pou m voye m lopital pou m pot rezilta ba ou. Pou w fè afè w. Se sa w bezwen? Wi. Ban m poze w kesyon. E mwen k gwòs oubyen Ronald? Oh, ou pral konnen a Ronald. Paske pitit ou gwòs nan madanm. Madanm pa Wè vye kay sa w wè la, se mwen a mari m ki travay di pou nou fè l. Ou pap vin mete m deyò la pou w di m ou vin dèyè pitit, ou vin dèyè kòb pou w al lopital bagay. Ou konn sa k pase? Ronald gwòs ou degaje w fè Ronald ou pito. Epi tou degaje w ban m kay mwen. Degaje, degaje, ban m kay mwen, ban m rele chen lage chen deyò la. Gade, gade, madanm ban m kay mwen. Vit, ban m kay mwen, madanm. Ban m kay mwen. Kay sa, m ap jwenn nouvèl li tande. M a wè sa. Moun pa mal pou antrave nan Pòtoprens. Granmoun pès. Ok. Gade kòkòt. Florence, se pou kay la l ale. Florence pap jwenn anyen. Wa di m se tout sa kòkòt. Gade medam. Nou wè Ronald? Ronald se yon blan gason. An menm tan tou Ronald entèlijan. Ronald pap janm pran pitit Florence nan valè gason Florence twouve l. Florence ap kouche avèk tout gason sa yo m panse se Florence. Li genlè panse Ronald pral pran pitit li a nan men li. Sak gen la sak gen la. Gade masisi m pa konprann ou isi a. Oh sè mwen, sa w gen sè mwen ou tèt avè li. Lòt la chita cheri. M malad nan pye. Ou malad nan pye ret lakay ou, ou pa gen nul dwa vin di m malad nan pye, ou malad nan pye wap ret lakay ou, e moun ki bezwen travay ki vin travay, ou pa bezwen travay ret lakay ou. Ah sè m ou fache. Pa mwen. Vin di mwen ah sè m ou fache cheri. Chita non cheri. Ah sisi kouraj. Konbyen moun isi a. Mezanmi kijan bagay yo pase cheri. Dim non. M bezwen konn kijan bagay yo pase. Vini vini dim non kòkòt sak pase manman Ronald aksepte timoun nan. Kòman l pral aksepte l la? Nou toujou bezwen konn afè moun lè fin konn kale pou nou isi. Ah sè mwen non oh epa sèm ou ye kijan kale de w la se pale nap pale de ou la epa vre medam. E sa nou tap di nou di konsa fòk yo vin fòk yo pran timoun nan paske Florence twò bon moun Ronald paka fin gwòs ou epi pou Ronald pa pran timoun nan sa nou te di wi. Oh oh sa nou te fon nap dil dèyè w tou epa vre medam. Wi oh oh. Non lèm tap antre la ou pat wèm. M pa two wè ou, ebyen menm si m pa two wè ou aprè medam yo pa menm fè m sin paske se byen m tap pale de ou wi kòkòt. Paske medam yo son landjèz yo yo te wè m yo pè ou menm ou pat wè m masisi sal masisi koyas. Ah sè mwen mwen respekte w cheri m pap janm joure w nan banm bay cheve a pou ou pa kage li. Ok madanm. Men di m non kòkòt sak pase. Ou pa tande? Sa nou pa vle a e nap wè. Depi sou janl nève a sèke manman Ronald pa pran pitit la. Mè wi manman landjèz li pa pran non se tap tann. Ok sè men m panse wap jwenn yon nèg ou bèl kanmenm oh. Men m pa ka rele Florence. Wap jwenn yon nèg cheri wap jwenn yon nèg. Ah ah epa Florence m konnen a Florence gran kè medam. Epa Florence. Florence pral kanpe sou de pyel cheri eh eh Florence pral kanpe sou de pyel ma cocotte. Ou pral wè cheri. Ou pral wè. Pa okipe w cheri. Ale, ale, ale cheri. Al lave figi w. Paske figi a sal. Ou pa konn kiyès k ap parèt nan studio a. Pitit ou ap jwenn yon papa kòkòt. Ou p ap gen pitit san papa. Epi menm si e pa nou menm nou la. Nou la n ap leve timoun nan avè w. E pa vre medam? Non, m pa bezwen. M al vin masisi. Pou ale wè se yon ti gason pou vin masisi menm jan avè m. Oh kòkòt sa ka rive l renmen avè m wi. Oh! Oh! Sou mwen tande. Ou fè ki yo? Sèm. Yo, Florent, ki kaka w fè m la? Pral lakay mwen w di manman m ou gwòs pou mwen. Sa w tande a wi. Yo, pa nan kaka tande non. Pa non, pa nan kaka tande papa. Ok, pa fè m kraze nan men w la tande. Pral lakay mwen al di manman m ou gwòs pou mwen kareman w fè m. Bon sa w tande Florence? Bon sa w tande? Chèche papa pitit ou a tande m pa la. Chèche papa pitit ou a m di w. Chèche papa pitit ou a m di w tande. Pral lakay mwen kareman w ap di manman m ou gwòs pou mwen. Fè m pa nan kaka tande papa. Mwen m konn kiyès ki gwòs ou menm. Pral lakay mwen al di manman m ou gwòs pou mwen m pa nan kaka tande. Hey, ou genlè pa wè nan je w. Granmoun nan zam mwen la papa. Mwen konn sa Florence la. Mande pou Florence. Florence, m pale w. Wap swiv m pale w. Mwen kwaze madanm mwen nan wout li fèk sot rele m la ou ba l kou. M pa pran lanmou tande papa. M pa tande, m pa pran lanmou tande. Epi tou lè w. pa wè Sara nan lari, pa anmègde l pou mwen tande, si w pa vle m tòk tòk ou la, tande Sara. Mwen pitit mwen. E vre, men sa, si w pa vle m vin wè. Florence l ap ye, epi Ou poko janm konn sa w ap di a. Wè lè w wè Sara nan lari, fè kòmsi w pa wè, se pa sa m ap toke tèt. Ay, bonswa Ronald. Chyen. Hey! Hey! Bann masisi sal. Ay, an byen nan. Hey! An m pa fout revoke nou. Sèm, se kenbe yo kenbem wi sèm. Oh si yo pa kenbe, si medam wè medam pwochèn fwa a pa kenbem tande. Kite kraze nan men ti gason an oh pou ti Ronald, ti Ronald pou se sa vin kraze nan men w la sèm wè si medam yo pa kenbem m kraze li. M ta pran tèt li wi. Ii medam Nou tande bagay yo. An nou pa pale tande li nan twalèt la cheri. Bonswa. Gade yon nèg. Bonswa. Prezan moun. Chita non. Chita la. Oh gade li. Gade yon gwo nèg. Oh Wi, kisa w te bezwen la a? Oh, Limena, souple mesye a non. Oh oh, sa w gen la a? Fò m gad nèg la wi. Oh oh, ou gen bèl cheve. Waw, bab ou bèl, waw. Gad yon bèl gason. Oh oh, sa m gen la a? Paske m pa nan plas mwen an. Oh oh. Bon, ki bèl kote k ap travay la pou mwen pou mwen? On grimèl. Oh se mwen grimèl isi an wi. Pran oh oh se mwen grimèl isi an. Mesye, kiyès ou bezwen? Grimèl. Oh oh. Grimèl? Kijan w rele? Limena. Limena. Ou se pa Florence? Florence? Mwen m pa konnen non mwen menm. Fanm isi an ou twò soumoun nèg la pa ka pale avèm ou dèyè vin pran nèg mwen nan men mwen nan. Ou pa ka dèyè vin pran nèg mwen nan menm non non oh oh. Oh kòman m pa grimèl la? Kòman m pa grimèl la? Ou wè fanm isi an, nèg mwen byen nan men mwen, li vini li vin pran nèg mwen, oh oh. Demwazèl sa? Oh, gade sa. Ou konn nèg la? Depi talè l ap mande pou ou, kounya la m t ap pale avè l, e mwen ki fè l chita wi, e mwen ki fè l chita. Chita non sè m. Oh Poukisa? Men gen gwo ponyèt wi sè mwen. Ou twò anlè. Sa m rele avè w la wi masisi koyas. Sè m pa la nèg la non. Oh Fat gade Fat epa m pa janm wè w. Ou konnen m pati sid m te Etazini cheri. Ap chache w, on moun ki vin nan studio a la m vin dèyè w la. Dat map chache w m pa janm wè w depi lè w konnen an. Oh hey se Bondye. M gen rezon te mache nan jèn konsa. Depi lè w konnen konnen an m te tou ansent wi m pat janm wè règ mwen non. Oh, m pat janm konn sa. Oh bon m pat janm wè w. Non, m pat janm konn sa. Men mwen m la Ayiti ou menm ou Ozetazini kijan m tap fè konnen. Non. M pa ka pran nouvèl ou. Kounye a m vin reziyen m lage kò m nan jèn senpleman. Oh. Ah sè mwen sa se nèg la ou tap plede chache a. Li menm wi. Bondye koute priyè w kòkòt. Medam. Mezanmi ey Fat mwen kontan sa m tande l rele w se pa de priye l pa priye pou l te ka jwenn ou non paske l te di l pap gen pitit san papa ou wè bon sen sa w priye a kòkòt ou konn priye. Map mennen w pitit. Oh priye pou mwen tou m jwenn yon nèg. Map mennen w sista. Non se an bon. Oh cheri men ou. Gade nèg. Kounye a la se ou papa timoun. Ou la, wap pran fanm nan pou al okipe timoun ou cheri, pap gen bagay sa la. Pran fanm nan, mennenl al achte bagay pou okipe timoun nan. E pa sa sè mwen. Se pou sa w tap priye, se pou pitit ou pa leve san papa. Dayè ou tap la, timoun nan se vre timoun nan ta pral gen 4 manman, men kounye a la ou la, timoun nan ap gen 4 manman, on papa. Wè sè mwen priye priye fò tande priye fò. Oh jan map priye hee mwen pa ta rele Florence ankò. Gade e pa nèg la ret chita. Oh oh. Ale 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 bay fanm nan ou pa bon cheri ou jwenn papa pitit la eh eh. Medam sa pran. Hey, Mawozo. Hey, ki ka ankò? Oh, sè, men pa w tounen. Men ban istwa non cheri. Ronald non di m non sa k pase a nèg sa. Kòkòt. Se ti yon nèg, yon sèl swa m fè ansanm avè l, m pa janm tande l ankò. Se kounya la, m wè nèg la vin rechache m pitit. Se Bondye k voye l pou m te ka tou lage l nan men l. Ou lage pitit la nan men l kòkòt. Epi ale cheri, al jwenn misye, al jwenn li. Oh oh. Medam nou pale nan yon sèl kou. Ale kòkòt, ale manman. Ale cheri, ale cheri. Bye bye, bye bye. Daprè ou menm, poukisa m ap montre w karate a? M pa konn non. Kòman? M pa konnen. Ou pa konnen. Enben ok. M pral di w poukisa m ap montre w karate a. Ou konnen mwen menm, m pa gen tan. Premyèman, yon ti gason di l renmen w, e joure l joure w. Tande? Li di w bo l, ba l yon souflèt. L ap pale avè w, bat yo. Li di w byen abiye, foule l yon kalòt. Li di w cheve w byen penyen, foule l yon kalòt. Li di w bèl timoun, foule l yon kalòt. Li mande w kiyès ki manman w, foule l yon kalòt. Ban m fè ti jwe. M pa kapab. Ban m fè ti jwe. M pa kapab. Sa sa ye la? Oh. Sa w ap chache konsa? Ki fout ou? Kiyès mwen ye? Ou pa wè kiyès mwen ye? Gade tripo wi met atè moun nan. Ògèy! Ou gen twòp ògèy. Mwen se Bondye. Pa danse pou mwen. Hum! Ou gen twòp ògèy gason. Mwen se Bondye. Pa gen lòt apre m. Mwen se gran. Wap pale la. Sa sèlman w tap di? M pa konprann, kote w vin mete m la? Enben, jodi a mwen rale w la pou m te ka pale avè w, pou m di w modèl edikasyon w ap bay pitit ou a pa bon. Pitit sa, pitit mwen li oubyen pitit ou? M pa konprann. Hum. Tout moun sou tè a se pitit mwen. Enben oke. Mwen, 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 m ap fè w konnen ke edikasyon w ap bay pitit ou a pa bon. Se pou w ba l yon lòt edikasyon. Mwen te fè fi ak gason pou yo renmen. Menm si se vre kounye a w gen yon timoun. Men nan yon tan fò w dakò ke l ap gen yon laj pou l nan renmen. Pou ke li pran yon gason menm jan tou si w te gen yon gason li tap pran yon fi. Se pa m nan e nan men map voye li wi, m pa konn sa wap di m nan non menm. Sak di w se destine sa m te gen pou li? Ebyen, si w wè sa w pral nan van. Humm ògèy, ògèy, ògèy. Yon kaka mesye, sa kap pase menm? Sarah! Wi Ronald. Pran bib la mwen, m jete. Oh, Bondye sa twò frekan. Pran bib la mwen m jete, m di w. Pran bib la pou w jete, kòman sa? Non, Bondye pa kab di m ki edikasyon pou m bay pitit mwen, m ba l edikasyon m vle, li ap di m m twò jalou, m twò sesi, non, pran bib la, m di w pran bib la mwen m jete wi. Ki bib pou m ba w pou jete a? Bib ki anndan, m ap jete l. E pa ede w ap goumen, m di w m ap jete l, w ap goumen pou mwen. Ronald m p ap ba w bib la si w wè sa. Ou p ap ban mwen nenpòt lè, nenpòt kote m wè m ap jete l mwen menm. E pa vre. E pa vre, men ou konn, konn, konn nan. M ap jete l vre. Tchuipe sou mwen tande. Bondye sa frekan wi. Ban m fè ti jwe. Fò ta fè ti bo mwen. Oh, gad gwosè yon kalalou, bon, m pa ba w jwe ankò. Sa fò. Oh, m pa konprann. Yo, sa w fè la menm? Kijan manman w fin mete w la? Isi a gen gadi, leve frè m. Leve, oh oh. Oh oh. Soti. Manman w pase kite w la. E ti fi m genyen wi. Deyò frè m. Deyò nèt. Deyò, ale. Deyò, deyò, e ti fi m, e ti fi m tout gen la mèd. M konnen ti fi m gen la. Kot Sara isi a? Sara! Poukisa w tiye timoun sa la ou menm? E ti fi m genyen wi. Bon m te ka menm koupe tèt li anndan la pou ou wi. Poukisa w ap tiye pitit moun yo konsa la? E ti fi m genyen m di w. E ti fi m genyen isi a, ou genlè pa konn sa. E ti fi m genyen isi a ou pa konn sa. Paran timoun nan kite l la. Mwen m ap di sa la. Kot Kala? Ret nan chanm ou. Epi fèmen pòt la. Paran timoun nan kite pitit moun yo chite a. Kijan ou pa, nan ki kay l ap vin antre a? Oh oh! Koko kisa? M pa konprann ou. W ap konprann byen talè. Pòt la pa fèmen non. Li bon konsa. Epi Kala ret anndan pa soti. E ti fi m genyen. E ti fi m genyen, ou konprann? Ti fi m genyen. Moun yo kite timoun talè ap pase vin pran l. Isi a pa gen gadri. Li pa make devan. Bouch Ronald. Bon poukisa w fè pitit? M fè pitit paske m fè paske m dwe fè pitit Bondye ban m li. Li te pa menm mwen tal chèche men men ou ta pral nan mache ou tande lakay ou. Vera. Non timoun nan, prenon an, e laj li. Ok, m ap tann ou demen si Dye vle a 9 è nan biwo a. Dakò. Bonswa madam. Bonswa mesye. Ou ka rantre. Ou mèt chita. M pa janm chita la. Kite m janm chita la. Wi mesye, m kapab ede w? Wi, yon enskripsyon m vin fè la. Se ki klas? Premye ane. Kote papye twazyèm ane kit la? Li pa genyen non. Kòman sa? Paske se mwen ki te fè yo avè l lakay mwen. Kòman yo ki te fè l avè l lakay ou an? Èske w gen yon papye ki sètifye ke ou t aprann bagay sa pou w oblije ap kenbe yon timoun lakay ou pou w travay avè l? M jis fè l avè l paske m pa vle l fwote ak moun. Kòman w pa vle l nan kole avèk moun nan? Ki sèks timoun sa a? Yon tifi. Yon tifi? Fò w konnen ke lekòl mwen an lekòl miks li ye. Menm si. Non, lekòl miks li ye, sa vle di fòk yo ta, li ta nan kole ni ak tifi ni ak ti gason. Sa k fè m vin kote w la jodi a, M jis vin di w, si w pa gen yon sal vid tankou w ta mete l nan sal la pou kò l, ou ba l yon pwofesè pou. Jis si w te ka menm ba l yon madam m t ap kontan. Pou l fè kou a pou li apa, li pral nan rekreyasyon pou kò l, li fè tout bagay li pou kò l. M jis pa vle tifi m nan kole ak moun. M ap peye pou sa. Pou l swiv kou a pou kont li nan sal pou kò l. Non, m pa gen pwoblèm non pou ta peye men A lekòl nòmal sa pa fèt. Imajine w ou gon timoun, timoun nan ka pral gon 6 setan yo, li pral fè premyè ane. Timoun nan gen 6 setan gad tout sa w gentan ap met nan tèt ou. Ke ou panse timoun nan, ou pa vle l kole avèk tifi, ou pa vle l kole avèk ti gason. Li pa kole avè w, li pa kole avèk manman l. Mwen menm a manman l se moun li nou ye. Non. A lekòl nòmal yo fè n konnen ke timoun nan sipoze familyarize l. Fòk li gon espri, on espri de. M ap ba li l. Non, non m pa dakò avè w ak sa w di a non paske Fòk l alèz avèk lòt timoun yo. Lè l ap manje, li sipoze jwenn timoun yo pou l manje ansanm. Imajine w, li jwenn sèl ou menm avèk sèl manman l. Li p ap janm alèz, fòk li jwenn timoun yo. Pafwa, kòmsi fòk ou montre timoun nan kòman pou l manje avèk lòt timoun yo. Men imajine w, ou vle koupli l pou l nan yon klas pou kò l, kòman sa? Se mwen k fanmi l, se mwen k zanmi l, se mwen k zanmi lekòl. Chache yon lòt lekòl, yon lekòl ki pran fi. Lekòl kisa? Yon lekòl ki pran tifi. Lekòl tifi yo pi pa bon toujou. Tifi yo pi pa bon. Ou bezwen gate pitit mwen an? Madam, ou pa dakò? Non, m pa dakò ak sa w di a non. E sitou, tankou, kòm ou di ou pa dakò sa, èske pa egzanp ou pa te ka aksepte? Pa egzanp, m ta vin, ou ta, m ta vin la, tankou ou ta mete l chita nan yon ban pou kò l, pou m te ka swiv kou a avè l pandan l nan sal la, m chita bò kote l, epi pou m ta swiv kou a ansanm avè l. Non, franchman, ou genlè fou wi mesye. Kòman m fou a madanm? Non, ou fou, manke yon fèy. Kòman pou m ke pou m asepte pou vin nan klas la pou ap swiv kou avèk timoun nan? Kote w janm tande ke gen yon lekòl, paran an vin chita nan sal la avèk timoun nan pou l ap swiv kou? Kòman sa? Non, tout bagay ki fèt madam yo fèt yon jou. Ok? Tout sa k fèt, yo fèt yon jou. Mwen menm, gen dwa pa t genyen l. Ou konprann? Gen dwa pa t genyen l, mwen m chwazi vin avè l. Ok, mwen. Non, m p ap ka asepte avè w. Depi piti pou m prepare avni l. Ou wè yo toujou di konsa, depi w pa drese ti bwa lè l kochi, depi l piti, lè l gran ou p ap ka drese l. E depi piti m ap drese pa m nan mwen menm. E pitit mwen li ye wi madam. W ap enskri timoun nan oubyen ou p ap enskri? Madam, sa fè 3 lekòl m pase wi. Yo pa vle non. Anben. Enben sa k fè m vin la jodi a, ou sipoze fè sa mwen. Si m pa fè l madanm, li pa bon ma madanm mwen non. Non m p ap ka fè anyen pou ou. Paske swa ou enskri l, li ansanm avèk lòt timoun yo, men ou pa ka vle fòk ou nan klas la. Madam, m pa vle l nan kola ak timoun, oke? Kòman sa? M pa vle l nan kola lòt timoun. Anben prefere genlè kenbe timoun nan lakay ou. Enben m ale wi. Dakò mesye, m ta swete w reflechi sou sa m di w lan. Wi, madam, m ap enskri timoun nan. Ok, pa gen pwoblèm. Menm yon jou m ap pase lekòl la pou m vin gad sa l ap fè. W ap kite m antre nan sal la pou m al gad sa l ap fè wi. Kòman sa? Mesye, franchman, genlè manke yon fèy vre wi. Ban m di w. Bon m sanble yon moun ki manke yon fèy? Wi, ou sanble yon moun ki manke yon fèy. Ou gen tout fèy sa yo pa kole youn sou men. Non, ou fou. Sa w di la madanm? Mesye wè, si w ka enskri timoun ou an enskri, si w pa kab, ou mèt ale. Ebyen madanm, pitit sa pitit ou li ye? Non, kondisyon, non li ka pitit ou, men fò w konnen lekòl sa e lekòl mwen li ye, li pa lekòl ou. Madanm enskri timoun nan. Non timoun ou an. Alo. Ey mouche Ronald ou poko enskri pitit mwen an toujou? M ta renmen konn sou kiyès wap rele konsa wi. Sou ou, m mande w èske ou poko enskri pitit mwen an toujou? M fèk sot enskri l wi. Ebyen ok map tann ou. Ebyen ok. Sè Florence pitit, sa fè 13 ans wi nou pa wè w, nou panse w abandone nou wi. Wi. Non medam, fò nou konprann mwen. Nou konnen depi lè mari m nan te vin chache m nan studio m, kounye a li te tou al ansanm avè m. Depi lè sa a, n ale n ap viv nan kay. M pa janm sòti non. Ou pa kite w sòti? Ditou. Men gade gwosè pitit sè Florence pitit. Gade vre. Hey! Bon pitit banm baw zen. Depi lè w konnen w kite studio an la, fanm isi a pran studio a pou li sèl. Li di se ou ki kite l nan studio a pou l pwoteje studio a, pou li di studio a e pou li li ye menm. Joure tout kliyan yo nèt fè kliyan yo pa janm gen la ankò. Li di m se ou ki kite l pou kite studio sou kont li, pou l pran swen studio bagay sa yo. Bon menm nou menm li santi pou l kale nou nan studio an wi. Lè vre cheri. Pran tout kliyan yo joure yo depi yo vin la pale yo de gason sèlman joure yo pa janm bagay la prèske kraze. Oh oh Kilè m te di w nan masisi sa m te met tèt chè pou m te di w m kite studio nan men. Bon nou kliyan yo pa janm vini menm non. Nou prèske pèdi kliyan wi chak lè kliyan yo vin la pran kliyan yo met yo chita ba yo blag rakonte bagay gason sa sèlman bon studio a prèske kraze. Ebyen jodi an mwen la map kenbe l. Kenbe l. Oh pitit, m tande yon bri moto deyò an, genlè e moto poul depoze la, pito al kache petèt. Ebyen pa di anyen, map kite pitit mwen an la, epi tou mwen menm m pral kache pou m kenbe diven an. Ok. Hey! Ki bagay sa? Oh oh! Sa yo anndan tèt studio m nan! Ki bagay ki gason sa? Gade fanm studio sa pou ou li ye oubyen pou mwen? Studio Florence lan. Mwen chak jou pou m bat moun la menm. Sa vle di m tounen avèk tenten Florence sa ankò isi an? Mwen menm mwen di fanm Florence sa mwen menm. Studio sa se pou mwen li ye kounya ok. M achte l nan men Florence se studio m li ye. Gade gason gade gason gade ti gason leve. Chita tande pitit studio sa e studio li ye? Se studio m li ye menm pou kiyès li ye aprè mwen menm kiyès konnen gen ankò. Oh men studio Florence la ou pran l pou ou nèg. Men fanm wap bat mwen anndan studio m nan. Gade w revoke kòkòt ou revoke oh oh ou revoke kòkòt. Revoke ann ale ann ale kòmanse banm chèz la cheri fòm kòmanse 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 banm chèz. Ou revoke kòkòt leve ale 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 kòkòt ou revoke. Sezi, ou pa resi sezi. Mezanmi sa se pa sè Florence. Sè Florence chérie. Se pitit mwen. Pitit ou ko. Pitit ou gwosè sa sè Florence. M te tande tout sa w t ap di yo. E pa m tande w di sa k te Florence lan. Mwen menm ki di sa k te Florence la. Mwen menm ki di sa k te Florence la. Mwen menm pa sa mwen menm ki di sa k te sè Florence la. Medam mwen menm ki di bagay sa la. Wi ou menm ki sot repete sa la menm. Mwen menm. Nou rayi mwen. Nou rayi mwen. Gade sè Florence, ou malad nan zòrèy. Non, ou malad nan zòrèy sè Florence. Men pou w ta di m malad nan zòrèy. Ton ou gen odas. Li rizèz. Kiyès ki rizèz la? Ou menm, ou menm ki rizèz la. Men mezanmi pa ka fè manti sou mwen non sè Florence ou pa la, m vin pran studio an chaj, medam yo pa janm vin bonè m fè yo vin bonè, m fè studio a byen mache kounya la medam yo vin yo ba move pawòl sou mwen. Ou fè studio a byen mache, ou bliye se ou k fè kliyan yo pa vin la ankò. Ki kliyan sa m fè m fè kliyan pa vini an? Chak lè yo vin la e pa kay nèg wap vin esplike avè yo la tou. Kòman e pa bay, sa w te vle m pale? Kisa m te pale avèw? M te mete w chita, m te di w m ba w studio. Mwen menm ki te di sa? Epi tou nou vin di ti gason moun la fè zòn li, pou wap vin di ou pa pran gason nan studio li. Florence ki te di w gason pran gason nan studio a? Pitit mwen an. Mezanmi, yon boul lò wi. Kòman sa gen la pa manyen lan? Ou pa lage devenn sou li. Ki devenn map lage sou li an sè Florence? Ou pa byen sanble avèl menm epi wap di sa. Ou pa fè rizèz menm ansanm avèw. On ti gason konsa gason bèl oh sè Florence ou ka bèl menm wi. Pa bèl mò. Oh oh ti gason vini an nou pale oh. Sa bèl sa mò. Donk tanm pale avèk ti gason sè Florence wap on bèl gason konsa ki edikasyon ou ba li sè Florence? Ki bon edikasyon ou ba li sè Florence? Èske sa Li pa pale kreyòl. Men kaka! Hey! Blan! Ki lang ou fè l pale la, sè Florence? Mon chéri, dis-moi, ki lang ou pale? Je parle français. Tu parles le français? Sè Florence gen pitit ki pale le français. Sè Florence, èske w anfòm oubyen cheri? Mwen yon ti bo kòkòt. Hey! Mezanmi, mwen renmen sa. Sa gen la? Ou pa tande se fransè l pale. M te konn sa deja. Ou wè gason anlè. M wè gason m anlè. Ebyen poukisa w te vle m anlè pou fanm? Mwen m pa nan madoda non mwen menm m pa nan fwote a moun non mwen menm se gason m pran menm wi. Oui mon chéri, dis-moi, t'as pas une petite amie? Non. Men sè Florence ki kaw kaw sa hein? Oh, son timoun map leve a wi. Kòman sè Florence ki bagay sa pou gon timoun konsa hein? On blan gason konsa ou pa vini ou pa bal on chanm epi pou bal kapòt. Dis-moi mon garçon, t'as pas une petite amie c'est vrai? Non. Men mezanmi sa sè Florence ap bay la. Chérie, dis-moi, tu ne sais pas qu'est-ce que entrer et sortir? Oh, sa w di timoun nan la? Kòman sa map di l la? Son timoun wi map leve. Oh men kaka hehe Sa sa Florence ki kaw kaw sa hein? Kòman wap revoke Li te lè pou revoke, li te lè pou revoke. Non, mwen menm pa gen pwoblèm non. Sè Florence konnen l pa ka revoke m. Sè Florence konn sa, sè Florence. Se sè m ou ye wi cheri. Oh, sè fò pale byen. Oh non, se sè m ye m pa ka montre. Men sè mwen si w gen yon pitit konsa, il parle français, c'est bien, men fò kòmanse vini w ba l chanm li, ou ba l kapòt epi pou lè ti fi an te nan chanm ou, banm di w ti gason. Lè ti fi an te nan chanm ou, ok, ou pran l ou mete li sou kabann nan, banm di w mwen menm e fanm mwen ye, mwen k pou di w kisa fanm renmen, ok. Lè w mete fanm nan sou kabann nan. Ok, aprè sa wap vomi tande. Oh se Florence fè gason ti gason an, e gason ye. Merci, merci. Dis-moi, est-ce que t'as pas compris parce que je parle le créole? Dis-moi. Oui, tu as compris. Ah, il parle quelle langue encore, c'est Florent? Latin. Mezanmi, mon garçon, waka pipoum pitoum. Men sa Florence gade, pa fè ti nèg la tounen yon ti blan tande, sa fè ti nèg la pa konn anyen an wi. Oh oh, e pa ti gason w gen, Ronald sou ti fi l gen tande 3 kòt map baw enfòmasyon sa, se pran ti gason nan metel nan dèyè Ronald, nan ti fi Ronald la epi pou vanje Ronald kòkòt. Epi nou tap di konsa, oh sè Florence oh m pat kite gen kliyan isi an. Madanm. Oh non ki bagay sa wap di leve kòman pou leve la nap pran lòt chèz pou nou sèvi kliyan m paka mennen pitit mwen vin fè zong li kounya lap di pou leve. Ebyen ok sista, pou te pale, pa pale lap fini men chèz cheri, ti bagay. Nou wè sè Florence epi yo tap di studio a oh m pale a moun yo mal, pat gen kliyan. Yo konnen w. Bonsoir. Bonsoir. Sa wap fè madanm? M benyen cheve m. Oh enben chita la cheri, chita la. Wi wi cheri sa wap fè? Ebyen ok. Gade sè Florence, wè, wè, wè gen moun nan studio a m tande medam yo ap vin di konsa. E manti y ap fè sou mwen, e rayi yo rayi mwen wi. Rayi yo rayi madanm. Lè w konn vin nan studio a kòkòt, èske w konn wè m pale mal ansanm avè w? Ou tande sè Florence? Non, ou pa ka ap mache di moun konsa studio a m ba w responsab e kou w ye. Bon e m te la wi. W ap pale ou pa ka pale mal ou di w sa k fè. Men sè Florence se pa nan sa m ye non sè Florence sèlman m di w konsa m pa konn pale mal avèk kliyan. Rayi yo rayi misye madanm, ou menm konnen w vin la chak dimanch ou vin fè zong èske m konn pale mal avè w? Oh oh. Wè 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 yo k ap joure kliyan yo wi. E yo k ap joure kliyan yo epi ap tise mwen menm. Wi wi cheri ann degaje nou non kòkòt. Banm gad tèt la kisa pral fèt avèm nan. Nou prèske fini cheri, nou prèske fini. Wi papi, m fè bèl nòt jodi a lekòl la. A ou konnen, pitit ou pap fè w wont. A e ti fi tou lèd men gwosè boul je l la ou fè m pa janm ka premye, m chita nan dezyèm, dezyèm, dezyèm. Men m pwomèt ou sa. Ok. Wi papi, m gon lòt bagay pou m di ou. Konsènan de ti gason m t ap di w k ap koze ansanm avè m nan, m pa santi m renmen l ankò. Se yon lòt mwen renmen papi. Wi, wouj lan. Ebyen ok. Papi ban m di w, m anvi wè w wi. Cheri, kòman jounen w te ye? Anfòm wi, e ou menm? Trè byen. Ou manje? Wi, m manje, ou menm? Oh, mwen fè sa wi. Oh, vin bonè jodi an. Ou konnen. Kèk kontraryete fè m vin pi bonè. Ok. Apre sa ou pa t gen okenn pwoblèm pandan w te nan travay lan? Non, non. Mariana manje? Li fè sa wi. M wè l chita devan w pa wè l? Wi, m wè l. M rele l san li pa fatige. Mande si w rele l. Pa konnen, pa konnen. Sot wè Mariana k ap pale avèk papa l yon seri de pawòl. Menm pawòl sa yo toujou ap pale. Di fò w pale avè l, pale a papa l tou, sispann pale pawòl sa yo. Paske l p ap bon pou li. Stil de vi sa a p ap bon pou edikasyon l ta dwe genyen an. M wè l toujou ap fèt. Ou pa pale, ou pa fè moral li. Poukisa w pa eseye pale ansanm avèk Mariana pou l ka konprann ou omwen? Cheri, e pa chak jou wè m pale ansanm avèk Mariana anfas ou. E pa mwen menm ki tout bagay la. Ou menm ou nan kay la tou. Ou menm ki manman, si w pale avè l li pa tande w, panse l ap tande m mwen menm? Menm si, menm sèvant lan ki nan kay la, lè l ka pale a Mariana li tande l, epi mwen menm li pa tande m, ou menm ki nan kay la ansanm avè m, eseye pale ansanm avè l, fè kòmsi se te papa l ki te la. Bon. Eseye pale avè l pou w wè ki repons l ap ba ou omwen. An palan de sa papi, demen si Dye vle vin dèyè m non pou n ka al sòti, paske m pa pral lekòl demen. Wi, m ap gentan etidye, fè devwa, fè tout bagay mwen wi depi jodi an. Ebyen ok. Papi m di l konsa, m di l konsa ke m te konn al nan pisin ansanm avè w tou sa, li pa kwè m. Li di m konsa, si tout fwa nou prale, èske l ap posib pou li ale ansanm avèk nou tou? Ebyen ok papi. Poukisa m renmen l? Ah papi m pa konnen. M jis renmen l. Ok. Ebyen ale nou ankò chita toujou. Bizou papi. Bye. Mariana, talè a m rele w, ou pa menm reponn mwen. Eskize m mesye, paske m t ap pale ansanm avèk papi m, but m pa t tande si l te rele m. Ok, men e pawòl sa ou toujou ap pale avèk papa w yo depi kèlke tan, m di manman w pale avè w pou ta sispann pale yo. Paske menm si w wè papa w ap pale avè w, se vre w alèz avè l, men sa l ap, stil de vi sa l ap mennen ansanm avè w la, li p ap bon pou ou pi devan. Li p ap bon pou ou pi devan. Se timoun ou ye, se nan zafè lekòl ou, se zafè lekòl ou ta sipoze ap regle. Men li menm m wè l vle mennen w nan chemen, chemen sa p ap bon pou ou. Kwè m si w vle. Se vre w alèz ladan l, paske w alèz a papa w, men li p ap bon pou ou. Bon, eskize m wi mesye Rick. Koze sa yo pa enterese w, bagay konsa pa konsène w, ok? Si w bezwen bay yon edikasyon, w ap fè manmi m fè yon timoun pou ou, dakò? Eskize. Hey Mariana, jan w ap pale ansanm avèk papa w nan kay la la? Bon manmi, mesye Eric gen de bagay ki pa enterese l, li pa sipoze antre ladan l. Men fò w ka konprann li nan kay la ansanm avèk nou la, sa l ap di nou an se pou byen w li ye. Epi m pa pale ansanm avè l mal non manmi. Epi poukisa w pa konprann sa l ap di w? L ap bon pou ou, kote papa w ap mennen w yo, yo pa nòmal. Ah bon, anfèt, nou bezwen monte tèt mwen kont papa m? Eskize m manmi. Mariana! Ouf, ok. Cheri, wa eskize m pou sa k sot rive talè an wi. Ah bon, se pa grav. Ah, pa di se pa grav, m santi w fache. Ah non, bon. Ou konnen lajenès. E pa sa, fò w ka konprann tou sa k ap pase a. E pa lajenès. Dayè, Mariana s on timoun li ye. Li fèk gen 13 an. Li pa leve ansanm avèk papa l, se avè m li leve. Ò, mwen ba l on edikasyon, papa l tou li ba l on lòt edikasyon. Mwen menm, mwen di Mariana, men sa pou l fè, men sa pou l pa fè. Fò l respekte moun. Papa l, m pa ka di l pou l pa rete bò kote papa l. Li deja papa l. Papa Mariana s on vagabon l ye. Toutan, li nan tout kalite bagay. E ou menm ki pou fè yon bagay tou. Men w pa fè anyen. Ò, gon seri bagay m ap tande. Papa l ap mennen l nan pwogram, nan plaj, mennen l nan pisin, menm mennen l nan kafe. Ah bon? Rezon k fè l mennen l nan kafe, se pou lè li gran, pou lè l wè zanmi ap fè l, pou l pa met sa nan lide l, paske l ap wè men sa ki bon, men sa ki pa bon. Ah enben l montre l yo twò bonè, paske se yon timoun ye sa ka rive bagay sa yo pran tèt li. Se vre li ka montre yo, ok, men li twò bonè pou l ap di l ap montre yo bagay sa yo. Men bagay, wi men bagay kafe an m pa renmen l menm. Pa sèlman sa, pa sèlman sa. Paske nan moman sa yo se moman pou l ta pase nan bibliyotèk, fè rechèch sesi sela, li pa ka nan tout koze sa yo. Mwen konprann, mwen konprann, men se pa mwen menm, se papa l. Mwen menm m di Mariana men sa pou l fè a sa pou l pa fè, pou l pa fè, men l alèz ansanm avèk papa l. M se yon sèl timoun nan m genyen, m pa ka separe l. Èske m ka entèdi l pou l pa ale kay papa l? Ah bon. Kounye a pi devan sa k deriv lan kiyès ki pral responsab li? Ouf, anfen. Bon antoulèka, antoulèka si n pa fè yon bagay se nou menm k ap responsab. Papi m dakò e pou al nan pisin nan ansanm avè m non. Papi w dakò? Serye l dakò? A wi. Mezanmi! Piga l koupe tèt mwen non. Non, papa m pa moun konsa. Depi m pase, fè bèl nòt lekòl, li p ap gen pwoblèm ansanm avè m paske l trè cool ansanm avè m. M ta renmen wè papa w si l cool vre. Serye wi depi m pase lekòl, ba l tout sa ke l mande m, li p ap gen okenn pwoblèm ansanm avè m. E si papi w ta konnen w gen mennaj, si li p ap di anyen? Daprè ou menm, ou panse m pa esplike l? Ebyen w zanmi l anpil? Wi. Ebyen ok. Dakò. Bye. Ah wè gade kèt ou fè m pa ka pran sa men men ou mèt manje sa men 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 ou mèt manje oh oh gade kèt ou fè m pa ka pran sa men men ou mèt manje sa men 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 ou mèt manje oh oh dakò men ok wap wap byen jwe patnè m kèt ou bon sou mwen ou bon sou mwen. Manmi, Carla, on devwa m gen m t ap di w montre m fè wi silvouplè. Ebyen pitit mwen al jwenn papa w e papa w nan foli fè jalouzi l li pa bon li pa vle mete w nan kou al jwenn li al jwenn li devan pou l montre w fè l mwen okipe la mwen menm. Ok. Bonswa parenn. Oh bonswa fiyèl mwen. Oh kòman w ye fiyèl mwen? Mwen byen wi. Ou grandi fiyèl mwen. Ou bèl. Ki ou fè wè nan grandi l frè m? Oh e pa fiyèl mwen li ye menn, m pa ka wè nan grandi l menn. Pa wè nan grandi l pou mwen papa. Oh oh. Yo di w twò jalou menn. Fò w ka cool avèk timoun nan menm menm jan m cool avèk pa m nan. Mariana se Mariana frè m, Carla se Carla ok. Nou pa gouye menm jan non frè m. Enben ok, m kite w konsa wa wè. Ma wè, ma wè. Fiyèl mwen apa w ale. Wi, yon devwa m gen nan sa m bezwen fè wi. An, ou pa peye kou pou timoun nan menn? Kou pou fè kisa? Oh. Timoun nan M pa ka montre l mwen menm. M ka montre l manman l ka montre l wi frè m. M pral voye l nan kou pou m bay vakabon fin avè l pou mwen. Kouman fin avè l la menn? Timoun nan pa aprann li pral aprann menn. Si se 4 la w pa ka jwe vo mye w ale. Sara! Nivo jalouzi nan twòp menn. Sara! Wi Ronald. M ba l ou. Ou tèlman jalou ou pa ka voye timoun nan nan leson menn. E pran Carla al montre l devwa sa mwen. Pran Carla al montre l devwa sa pou ou. Ronald, mwen okipe wi. Ou okipe w fè kisa? Ou retire m nan zafè m pou m vin pran Carla mennen fè devwa sa. Ou okipe w fè kisa? Ban m di w ti pawòl. Ou gon ti fi, ou pran l pou l pa fwote a ti gason, ou pa peye kou. Kòman pou l fwote a ti gason? E ti fi m genyen wi. M okipe tande. Ou gen detay menm jan avè w? Epi gade Ronald, pa anse avè m tande. Men kòm se zanmi l ou ye, pale avè l mwen tande. Pou l pale avè m pou l di kisa? M pa ka Gen timoun nan gaye menm jan avè w. Men m ale tande. Ou wè m t ap ba w pyèj la? Ki bò? Wè kòman w fè? W ap mare kat. Al montre timoun nan devwa. M te tou gen yon randevou avèk yon moun. M tou al regle sa tou. Ebyen ok zo, n ap ale. Fiyèl mwen, m ap vini yon lòt lè. Yo, wa mwen ti pita mwen tande papa. Ah, kòman w jalou yo menm? A pa gade w. Men devwa papa, pou m montre l. Kote? Men. Pita m ap montre w devwa cheri. Bon e demen si Dye vle m bezwen l ti pita wap montre m. Ah, m fatige. M fatige, demen si Dye vle m ap montre w li. Demen si Dye vle m ap pran baton pou devwa, e kounya pou moutre m li pou m te ka fè l. Yo, si m pa fè devwa sa, e baton m ap pran. Ou ta renmen yo rele w nan direksyon? W ap pran baton? Wi, w ap resi pran baton cheri. Kòman pou m resi ap pran baton papa? Baton pa dous non. Lè w te piti lè paran w te konn ap bat ou, ou te konn santi baton an dous? Cheri m pa fin konprann egzèsis sa non wè. Pou m ta fè egzèsis sa avè w la fò m ta al dòmi pou liv la anba tèt mwen epi lè m leve pou m fè egzèsis sa avè w. Ebyen si w pa konprann li m gen yon zanmi m ki ka moutre m fè l. Ou gon kisa Carla? Yon zanmi m. M te ba w zanmi? Ki zanmi sa? Yon zanmi m gason. Kòman gason an Carla? Kote w jwenn zanmi gason sa? Nan lekòl la, ki bò pou m te jwenn li ankò? Kote w jwenn li Carla? Nan lekòl la. W al lakay li? Ebyen si w pa fè m al lakay li m ap fè l vin la pito. W ap fè l vin la yon sèl kondisyon. L ap vin la, e pa ou l ap montre devwa. L ap montre m devwa epi mwen m pral montre l. M pa konn si m te ba w zanmi. Gad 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 Carla men. Carla! M ka sote tèt ou la wi. Bon je fè w konnen m pa jwe. Ok m ap fè l vini. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Mariana pa la? Li nan chanm li ankò. Jis m ka rantre al wè l? Wi. Ok. M pa t gon gwo kay, men nou 3 t ap viv ansanm. E aprè n vin divòse, pitit fi m al viv ak manman l. E alepòk se machin mwen t ap repare. Pitit fi m vin gon bopè akoz manman l vin remarye. Yo demare yon lòt vi ansanm, men m te toujou la, m te toujou la pou pitit fi m. Nenpòt sa m gen, m toujou ba l. Chak fwa l vin wè m, se kè rache lè pou m mennen l. E nenpòt sa m fè nan lavi m konn se pou li tèlman m renmen l. Tout pòt mèt fèmen pou mwen depi l jwenn pòt ouvri. M p ap nwi dòmi nan fredi depi l ka jwenn lèn pou l kouvri. Pitit fi m p ap konn mizè mwen. M p ap nwi mache pye atè ak yon sèl rad depi m ba l tout rad li bezwen. M ap sal kò m pou kò pa l ret pwòp. Pòch mwen vid pou pòch pa l gen kòb. Ou wè pou m konble l m ap fè tout kalte djòb. Satisfaksyon m se lè mwen wè l souri. Pitit fi m sa se lavi m e pa gran e m p ap fè pou li. Pou ou lanfè pa anyen, sèl ou mwen genyen, sèl pitit mwen. Pou ou lanmò pa anyen, mwen prè pou m bay vi mwen. M egziste M ap gade w k ape grandi Pou kite m yon jou Pou pati vè yon lòt vi Vè yon lòt lanmou Ou se lanmou m ou se lavi m Se pa pou nwi w m ape sere w Ou se bonè m sèl pitit fi m Kou dlo nan je w kapab touye m Si w bite mwen m ap tonbe Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w, pitit fi mwen, lavi mwen, fyète mwen, feblès mwen. Kounye a jou sa rive, ou gen pou chwazi. Ou genyen pou deside san mande m avi m. Men nan zye m ou. Bonsoir, ça va? Ça va. Bon, apa w te la? Wi, mwen te la, mwen te vin wè pitit fi m. Ou pa wè Mariana? Non, mwen pa wè l non. An pasan m te byen bezwen w. Ban m di w Mario, tenten sa yo w ap fè pitit fi m nan fè a, m pa renmen yo ditou non. Mariana s on timoun li ye wi, 13 an l genyen, apa se ou menm k ap fòse l al nan renmen. Epi sa k pi rèd la avè m tande w mennen l nan kafe. Ou anraje Mario. Ey, gade Vicky. Pa rele m Vicky, pa fanm mwen, rele m Victoria. W ap janm pa fanm mwen? M pa sou jwe non, apa e ton w ap kriye. E mari w lan w wè la? Epi baz sispann mennen Mariana nan tenten sa yo pou wè. W ap wè li pap janm wè l non. Enben, e ou ki te met timoun sa pou kò w? Baz sispann mennen l nan bagay sa yo pou wè. Vicky. Pa rele m Vicky m di w non, m di w rele m Victoria. Victoria. E lè w pa fanm mwen m ap rele w Victoria. Ou wè bagay sa wap di k tenten an, ou vle se zanmi ki pou al moutre l yo? Mariana son timoun li ye, li poko gen laj pou bagay sa yo non. An bagay sa yo gon laj kounya? Ekskize m si m antre nan koze nou, men sa madanm mwen di an se verite. Mariana twò timoun pou ap pale l de bagay sa yo, atann li pi gran. Si w di l poko gen laj, men a ki laj l ap renmen? M panse ou ta tann li pi gran, lè l fini lekòl, nan inivèsite, lè l te ka pale bagay sa yo avè l. Lè li fini nan inivèsite. Se konsèy sa m te ka ba ou. Konsèy sa w te ka ban mwen? Men pou le moman, sa gon limit. Frè pa! Nan ki ane ou fèt? E nan venteyinyèm syèk ou ye la wi. Men Mariana son timoun. Timoun 5, 6 an ap renmen. Mariana e 13 an l gen wi. Li fòme. Sa vle di l ka gwòs. Sa vle di e lè vant li gwo l vin nan kay la n ap wè l pa yon timoun? Hein? Men. Pa gen men frè. Ou gon djòl ou vin nan tèt ou pou te ka pran pòz ou ye. Epi tou son mawozo ye. M diw sa deja. Timoun 5 6 ap renmen. Mariana gen 13 ans. Sa vle di l nan laj pibète l. Li ka renmen. Fò n fò n konn jan pou n fè edikasyon timoun yo. E pa bagay pede pale ti lè timoun nan rive nan inivèsite pou l renmen. Enben kot eksperyans timoun nan? Men Mario, Mariana son timoun li ye, ki mòd edikasyon wap ba li la? Ki mòd edikasyon ou vle pou bay li? Banm di w, mwen menm, mwen di Mariana sa k byen avèk sa k mal. Mwen moutre l kijan pou l konpòte l, kijan pou l pale ansanm avèk moun e pou l pran lekòl li oserye. E menm bagay la. Ou di l sa ki byen ak sa ki mal. Mwen, mwen moutre l sa ki byen ak sa ki mal. Mwen moutre l pou l bay respè avèk moun ki ba l respè. Mwen moutre l fè sa l pa ka fè. Enben, antouka, nou, nou prèske bay menm edikasyon, men tou senpleman, mwen menm mwen moutre l, si l al nan relasyon seksyèl, men sa k ap rive l, men sa k ap rive l. Men mwen, mwen pa fè sa. Mwen m bay diferans lan, non. Sa ye non papi m? Mwen moutre l ni sa ki byen, ni sa ki mal. Mwen moutre l bay respè. Papi! On pitit fi m. Chèche w vin chèche m la? Wi, m vin di w pou n al kote a, ou pral met rad sou ou? Wi. Enben oke. Enben m pral. Mariana, ranmase bwòs la atè a. E, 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 vini. Ranmase bwòs la. Men, wè, men sa m ap di nou. Gade. Gade m di sa, li fè poz li pa tande. Se vre Mariana se pitit ou, men modèl edikasyon wap bay li sa yo pa bon pou li. Tann li gen laj, li twò piti. Nèg pa, pa vin di m kijan pou m edike pitit mwen tande. Sa se san m, e mwen ki te mete l. Ou wè nenpòt sa k rive l, chay la e sou kont mwen l ap ye tande, li p ap sou kont ou. Oke? Eseye konprann mwen. E tou m ap di w mèsi pou konsèy ou an tande. Li ka itil yon lòt moun. Oh, oh, gade pitit mwen bèl mesye. Enben, nou prale? Bye bye Vicky. Oh yo! Dakò cheri. E, nèg pa m, anvan m ale. Wè timoun sa e mwen ki te mete l. Si w bezwen pitit fi m ap montre w ki pòz pou bay madanm ou. Antouka, madanm nou! Ou mwen di w tande, leve pye l anlè, fè l kwochi tout bon, ou ka konprann mwen, oke? Hum! Se sa Mario. Avoir une fille, une petite opale, deux yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, c'est faire une femme. Kiyès sa? E zanmi w lan? Eben tou ret nan chanm ou. Sara? Wi Ronald. Al ouvè. M okipe. Kala m di w ret nan chanm ou wi. Sara al ouvè. Mwen okipe Ronald. Eben m pral ouvè l mwen menm. Kala ret nan chanm ou, fèmen pòt la. Kala? Wi papa. Ou nan chanm ou? Wi. Fèmen pòt la. Sa ou menm tonton? Wi. Antre non. Kanpe la frè m. Oh oh, fò m di w antre w ap sige. M vin dèyè fanm. Avè m ou pral travay frè m. Ann ale. Ann ale. Swiv mwen. M vin dèyè fanm. Jodi a sa avè m ou pral travay. M poko konprann anyen nan sa w ap di m nan la non bòs la. Oh. Li pale mwen sa, men, bon mwen di li ankò. Un train se déplace à la vitesse constante de 180 kilomètres par heure. La force de traction exercée par la locomotive est de 2000 newtons. Quelle est la puissance développée par cette locomotive? Esplike m di esplike m, m pa di w li ban mwen non, m ka li jiskaprezan. Pwisans lan li menm, li egal a watt sou tan. Kounye a lè m di w watt sou tan, se travay, travay sou tan. Donk la, lè m pale w de travay, pou ta travay, e pa al travay nan bagay, nan, al travay sou biwo, bay, al travay nan kwafè, bay, al pwofesè. Se pa travay sa yo non m pale w menm. Kounye a la, lè w pran travay la, kounye a la m pral montre w. Bòs sa, e la wi devwa a ye. Bon, fò w tounen nan premye paj la wi, pou w te ka konprann. Tounen lakli. Wè men, ou pran travay la, ou pran tanperati la, ou mete l ansanm avèk travay la, nou melanje l avèk tan an. Li vin ba w travay tanperati. Li vin ba w travay, yeah, li vin ba w travay tanperati la, men li pa vin twò travay tanperati non. Nou vin pran. Kounye a la, nan ka w ap pase. Ale non. Li pa fin twò bagay nou te di talè a non. Li vin, ou fin pran tanperati la, ou vin mete l avè l. Aprè sa ou pran pwisans lan. Ou mete pwisans lan yon lòt kote. Aprè sa ou pran travay la. Se tankou lè w t ap konstwi yon kay. Nou kraze kay la. Sa yon liv li ye wi frè m. Wi, yon egzanp m ap pran avè w. Nan travay la, pou nou vin kraze kay la, pou nou lè w fin refè l. Ou pran blòk yo. Ou pral pran tanperati la, ou vin kole avè l. Sa pa devwa m nan non frè m. E la m ye. Wi, kou nou pral pran tanperati la, ou vin kole avè l, kou nou vin li pral vin ba w pwisans. Kou nou la, lè w rive nan tan an li menm, tan an e konbyen jou ou t ap fè kay la. Kou nou la, lè w fin kole yo ansanm, kou nou la, ou pral wè l pa bon. Kou nou la, e 5 jou pou l ba w. Jan w ap di m nan la, sa vle di devwa sa, apre 5 jou w ap ka fè l, lè w ap pale de kay ou kraze l, lè w ap. Monchè, esplike m ap esplike w li la, li poko fini non men. Ebyen esplike nou li non. Kounye a la, lè w fin kraze kay la, kounye a w pral rekonstwi l ankò. Mèsi frè m. M ap rele Carla pou kòmanse nève m la. Carla! Wi papa. Kote w te ye la? Nan chanm nan. Ou si? Wi. Avanse. E, tou ret nan sal a manje a. M ale frè m. M pa konprann. Vini, vini, vini. Oh, oh, konsa menm. Mwen son nèg ki toujou poze. Ak pitit fi m nèg pa oze. Yeah. Mwen konn. Ranje pye w, ranje pye w, ranje pye w nou. Oh, oh. Kounye a la pral kalkile pwisans. Yo di quelle est la puissance développée par cette locomotive. Pwisans lan est égal à watt sou tan. Sa vle di travay sou tan. Talè frè m. Kot bagay travay ou t ap di m talè a? Non, mwen sa w pa bezwen enkyete w non. M pa bezwen enkyete m? Ebyen ok. Fò m wè travay la, fò m wè blòk ki te kraze yo, fò m wè tout nèt. Ok, ok. Ok, ok. Kounye a la. M pa nan ok, ok non frè m. Ou pral fè done. Ou pa t pale m de done non. Ou te pale m de kay kraze, ou te pale m de blòk. Sa fè w pa di m li talè a moun nan? Non, pawòl la te pi long menm. Ah, pawòl la te pi long, kòm se pa menm devwa yo ye? E menm devwa yo ye. E menm devwa yo ye. Ebyen ok. Nou pral fè done a. Nou fin fè done a. Kounye a la, ou pral kalkile. Kounye a la, ou pral pran fòmil. Fòmil pwisans la. Ou pa t pale m de tout bagay sa yo non, bòs. Ou t ap pale m de travay, ou t ap pale m de tanperati. M pa wè yo non, mwen menm. Ebyen, sa m ap di yo anndan tanperati la yo ye. Bon, m pa t wè yo non, mwen menm. Ou t ap pale m de kay kraze, wi. Apa misye dan l ap griyen. Ah, bòs la, ok, ok, talè m a esplike w la. W ap esplike m pa m nan, wi, menn. Bagay menn nan, e bagay pou di pa fò monchè, oh. Ok, ok. Nan done a, ou pral mete fè watt ki se travay, ap egal a 100. Ou konprann kounya la la? Wi, m konprann. Ebyen ok, bòs, ou mèt al lakay ou frè m. M ale sa. Kòman w ale? Chita la. Li konn baryè a. Ou mèt ale frè m. Piti fi nèg pa oze, yeah. Mwen konnen gen nèg ki pare. Ak piti fi m pou vin. Aprè sa m pap konn bagay sa non mwen. Wi papa. Kounya, m pral mennen w lè w al nan chanm a 2 a ti gason pou w wè sa k ap rive w. Ou tande sa m di w la? Li cho, li cho, li cho, m pa kapab ankò. Non, li cho, li cho, li cho. Èske w wè? Ou wè? Ebyen ok, ou wè sa k ap rive w? Vini, ah. Li cho, li cho, m pa kapab ankò. Ou prèske fini, ou pa bezwen pè. Non. Ou wè? Papa, m pa ka gade bagay sa yo non. Papa, m pa ka. Papa. Pitit m sa ye. Mwen gon bagay pou m di w wi. Wi, m ap tande w. Se chak lè m ap pase, gen yon baz ti mesye k ap plede fawouche m, yo di konsa ke se pa w ki papa m, pa m se yon gwo vagabon. Èske se vre e pa ou ki papa m? E konsa yo di w menm? Wi. E bon, e m panse kesyon sa a m ap reponn ou, men se a nou 3. Sè Darline? Wi? E m bezwen. Wi. E sa a poze m yon kesyon la. M panse se enpòtan pou ke n reponn a nou 3. Ann antre anndan pou n kapab al diskite sa. E, bon, Sè Darline, men kesyon sa a poze m nan wi. Li di ke gen yon baz ti mesye, lè l ap pase, yo toujou ap fawouche l. Epi gen youn nan yo ki di ke se pa mwen ki papa l, se youn nan yo. Kesyon sa a, mwen ta renmen pou reponn li. Ben, m panse li t ap enpòtan pou m konn verite a paske li ase gran. Frè Luckner, ou mèt kòmanse. Bon, Sara, vrèman jan manman m di an, ou ase gran gen verite fò w konnen. Jan kòmsi mwen ye jodi a, se pa konsa m te ye oparavan. E mwen te renmen ansanm avèk manman w, men bagay yo te vin pa bon pou mwen. Manman te rive kite mwen. E m te rive pèdi tèt mwen, bon, m ta kapab menm di ke m te fou, an kèlke sòt, paske. M pèdi fanm nan, mesye. Gade. Se kiyès? Darline. Darline? Eh, m genlè fou. Darline? Darline pa t vin la, e pa vre? Darline. Eh. Frè Luckner? Darline? Wi. Sa w vin fè la? Vin kote w. Antre non. Ha! Darline? Wi, frè m. Se ou vrèman? Wi, se mwen. Ha! E pa vre, sa e zonbi. M pa kwè. Se mwen. Sa e zonbi oubyen? Non, se mwen menm. Sa w vin fè la? E m te tèlman renmen manman w, sa te rann ke li te ale kite m al jwenn yon lòt moun ki te pwomèt li tout bagay li t ap gen, li te gen bezwen. Ou wè fi sa k ap vin anlè a? Ou wè jan l anfòm? Ou wè sa m sot ba w tande anlè a? Ou wè sa l fè yon fi konsa? Ou wè lè m di w pa al nan ti gason an? Ou wè jan l konsa? Ou wè jan l ye? Gad vant li bro. Ou wè li konsa, li kake. Lè m pale w, hum! Li bèl monte nou. Enben se jan w wè frè Luckner di w lan, m te ansanm avè l, m vin kontre a papa w ki vini avèk yon seri de trik. Li pwomèt mwen yon seri de byen materyèl ke m pa t jwenn nan men Luckner. Men e se te blo kanmenm, moun nan te blo li jis m panse ke manman w, sè Dayline li pral eksplike w plis de aksyon sa. Ofri m bag la. Te yon frè mwen m bezwen trip m pa kapab mwen m fiyanse mwen paske m pa jwe mesye m fiyanse mwen e a 3 fanm m gentan fiyanse la e frè. Misye kap byen pase. M pa wè sa mesye 3 fanm chak on manti baz. Sa di youn pa konnen non. Tonbe damou li jiskaske mwen arive ansent pou li. Se konsa pou m di w ke sa w tande a se verite. Manman w aprè li te fin tonbe ansent e pou jenòm nan, li te vin kote mwen. Darline, ou ansent? Wi. Ou vin kote m pou m tounen avè w? Wi. Pandan ke m te nan yon sitiyasyon ki pa t bon, m fiyanse avèk ou, m ap prepare pou n al marye, w ale w al pran yon lòt moun ki deja fin pare pou n ap pandan w ansent lan, se lè a ou twouve ke m bon, pandan m toujou nan menm sitiyasyon m poko janm gen anyen serye a. Ou te toujou bon pou mwen, men m te kite byen materyèl pran tèt mwen. E m vin pran konsyans, se sa k fè m retounen vin dèyè w. Pa Darline, he he non, m p ap kapab. Non, m p ap kapab. Se vre m te renmen w men avèk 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 sa k vin pase a, m p ap kapab. Non. Ou kite lanmou w gen pou mwen an rayi w an rayi m an menm tan? Darline, se pa mwen ki te rayi w, men pito se ou ki te rayi tèt ou. M pa t santi m te kapab pou m te retounen avèk li, m t al kot pastè. Nou pran vèsè 12 lan, lè Jezi t ap montre disip yo lapriyè. Padone tou sa nou fè ki mal, menm jan nou padone moun ki fè nou sa ki mal. M dakò ke Darline te fè w yon mal. Men, kounye a, piske l mande w padon, avèk grenn vèsè sa a. Kisa w deside apati de vèsè sa a pou nou pataje ansanm? Pas, m padone Darline wi. Men, ou konn grenn pwoblèm mwen genyen pas. Darline ansent. Men pitit la pap sanble avè m pastè. Sa pap sanble avè w frè Luner. Men ou konn yon grenn bagay, timoun nan gen dwa timoun ou, pitit pa w li pa sanble ansanm avèk ou. Se pa sa ki pwoblèm nan. Piske w toujou renmen Darline, sa ki enteresan la, w ap planifye edikasyon ke nou pral bay timoun nan. E m te vin retounen avèk li, kounye a ou te vin fèt nan men m, se mwen ou konnen kòm papa w. Men, piske Bondye li ban nou de liy a swiv, li di nou pa sipoze rayi moun ki fè nou mal, nou sipoze renmen yo, fè byen ansanm avèk yo. Ou menm nan sans sa, nou kòmanse ba ou yon edikasyon e pou nou fè ou konnen ke e jenòm sa a ou pa gen dwa pou rayi l, piske li se yon moun menm jan ansanm avèk ou. Men jan l di an vre, se papa w. Ou sipoze toujou salye l an kèlke sòt paske nou, mwen menm, mwen kòmsi fè tout efò, m voye w lekòl, m fè tout bagay yo. Men, se pa, ou pa pitit mwen vrèman. E m konsyan de sa. Men, m sipoze toujou edike w yon fason ki diferan pa rapò avèk lòt moun yo pou m di w ke toujou fè byen, renmen lòt moun yo, epi nan sans sa, e Bondye gen pou l fè gran wout ansanm avèk ou. Sara, m gon lòt edikasyon m vle ba ou. E, men m ap poze w yon kesyon. Ou gen ti gason k ap koze avè w? Ou pa ban m manti. Ou pa ban m manti an. Hein? Zanmi ou, zanmi ou. Èske w wè? Ou wè lè w wè ti gason sa k ap rive w? Èske w wè valè chaplèt k ap pran nan? Pou kiyès k ap ba li? Enben, ou wè si w al nan gason sa k ap rive w? Gad bò figi l pou w wè, sa wouj. Enben, ann ale, ann ale pou mwen. Li pa anyen pou mwen, li pa anyen pou mwen cheri, li pa anyen pou mwen. Bonswa vwazen. Bonswa toutan. Sa yo tèlman rèd menn. Ti frè ap pran la wi papa. Oblije frè. Bon menm non chita non papa. Mèsi. Sa fè lontan wi nèg. Ayayay. Lòd. Pap ka ba ou non papa. Oh. Yo, m tou ba trip frè. Ou pa bezwen banm nan tè a non bò la. Il sifi ke ou banm demwazèl ki sot pase deyò a. Lòd. Mechan anpil menn. Ou konnen m. Mechan anpil. Ou konnen m, ou konnen m trè byen monchè. Si w wè sakrifis manman ap fè menn pou tifi sa a brother. Manman jamè dodo li menn. L al travay nan zòn anlè yo pou l jwenn kòb pou l peye lekòl tifi an. Men tifi sa pa bon, patnè m li pa bon. Li pa bon, ou konn tande pa bon? Jan w wè li a la e bon l pa bon. Se nan fimen bòz li lage l. Li gon vye nonm nan pwent lan la toujou vin lakay li brother, delenkan fini. Bon konnen moun sa yo mwen men lagel nan menm frèm. Ah ou menm lajan pèdi ah si w pa la monchè. Kòman sa? Brother sakrifis manman fè pou li m di w. Poutèt sa? Avan yè m kwaze la ti gason sa kap bòlèng anndan bwè kleren fimen bòz anndan kay manman. A ou pran tan ou veye sa. Ah monchè men vwazin nan pa la m tande bri m al gade lè m al gade sa m wè men. Sa k nève m nou bèl timoun ankò wi menn kap fè tenten sa bèl timoun wi. Bon m di w m ap vin la menn toutan kouri mennen li menm ki ralanti m. Ah bagay sa dwòl menn. Sa dwòl. Men finalman menm, sa fè kòmsi manman an pa byen jere l oubyen manman an just pa la pou l voye je sou li ki fè l tonbe nan tout sa. Manman an toujou ap joure dèyè a frè. Manman an rele Lini. Papa l rele Siyis. E Lini a Siyis li t ap Siyis yo. Nan fè jòk Siyis yo, papa a pa vle pran l. E li fè tout sa l konnen. Fè tifi a e ne l ne pa bon frè m. Enben la wi, ou wè l granmoun de manman l wi. Deja wè sa, ou manje kochon monchè. Ne l ne pa bon wi. Sitwayen, pwovèb la trè klè. Pwovèb la di, ti rat pa janm fèt san ke. Manman m di w manman an kisa manman an fè pou l peye lekòl pou li, manman an mete l nan gwo lekòl ou konn. Ebyen, li menm, li fè chwa pa l. Sa vle di li pran dirèkteman depi nan kòd lonbrik manman an, li tou soti a tout defo manman an. Li pran manman an gad. M pap fè moun bagay. Li pran l nan kòd. Ah bon! Mwen, sosyete sa fini menn. Bon, kanmenm, gen kèk trik nou ka fè ankò. Gen kèk bagay ki ka fè pou amne moun yo avèk a la rezon. Tou mon frère, manman fè anpil anpil sakrifis pou li. Men gen anpil bagay manman fè ki pa bon tou devan l. Devan ti fi an menm wap wè ti bout rad, wap menm tande ti tèt rad epi nèg ap fè sesi sela avan nan kay. Gwo bri ap fèt mèt la lap tande, se tout sa manman koz li detòryore, se sal wè manman fè ki fè ti nèg la pran tèt li li fèl tou. Kisa w bezwen ti fi a remet tou mèt la? E pa lekòl sèlman ki bay timoun edikasyon, edikasyon familyal la konte tou. Anpil. Li konte frè m. Sa w te vle yo fè mèt la? Manman peye kou mizik pou li. Manman peye lekòl pou li. Pou danse, manman mete l nan kou anglè. E menm gon yon vwazin nan tou an la ki di m. Manzè nan kou gita ankò. Sa vle di ti fi an e ne l ne pa bon. Tout peye yo peye sa pou li an mon frè. Li pa al nan youn non. Kote li pa al nan youn? Manman an menm panse ke l ale nan kou yo. Manman egzajere tou. Si ke wap peye tout bagay sa yo pou yon timoun, fò pèdi yon jou kanmenm pou pase nan lye an. E sak pral bèl la yon bon jou m chita la, li vin dèyè m, yo voye l tounen lekòl pou m mennen l lekòl la. M reflechi m di m pa prale. Men l ban m yon ti kòb. Bagay yo pa tèlman bon mwen pa nan. Jou sa nèg byen pase men. Bagay yo pa t bon mwen la. Manzè pouse m 300 dola. M wè lòt pòch la m ale. M pa t sou ale monchè m pa gen anyen monchè. Yon vye ti bokal bon ba m gen la men l fini m pa konn sa m fè avè l. Ou pa janm byen pase non. Ou pa janm envite m nan bagay sa yo. Dezyèm fwa a. Ou banm ti bagay la tou. Si m sonje. Si m sonje. Ou la ou ye. Ou la ou ye. Bon, banm di w frè. Men finalman, e pa manman koz li egzajere konsa non nan sans sa. Se sèlman ou konnen. Lekòl an Ayiti pa fè edikasyon seksyèl timoun yo. Sa se youn. Kapab se tande l tande manman ap fè yon epi l ap gade ou konnen. Timoun kounye a gen gwo telefòn. M dakò. Kounye a l al goute pou l wè. Li wè l bon. E gon pwoblèm ankò, manman maledve, ou vin pa ka di manman anyen, manman soti bonè, l antre ta. M di li di w vandredi la nan bay li, men samdi li gentan bonè, li gon vye nèg ki vin fè jounen nan kay la la avè l pa pwoblèm. Li vin fè yon pakèt tan avè l, li pa ba w bò pou ta pale l de kisa tifi a, pou sèl moun pale de pitit mèt la. Non, non, non. Lè w ap edike, sitou pou tifi lè w ap edike l, se tout moun ki voye zye. Ebyen, manman tèlman maledve ou pa ka rapòte l sa tifi an ap fè, sa koz tifi an vin detòryore plis mèt la. Lage l nan men. Ayy, ou mèt kwè l frè. Men mwen m ap fout dòmi an sou lage l nan men. Ah bon? Mwen e vagabon yo wawa. Mwen e ti kòb mwen ap jofre avè w wawa. Mwen m tchèk sa gen pa bon l vin ban mwen ti kòb m ap pran. Paske se pa fòt mwen. M ta vle ede manman w, manman pa vle. Dezyèm fwa mete m nan lis lan tande. Ah ay ay monchè ou blòd ou ye. Si m sonje. Ou banm fini wawa. Ou banm fini. Bon wap manje. Tanzantan ou pase dwèt ou. Ah monchè ou delike de mwen papa le gwo gwo red papa. Ah mon frè woy men ap vini menm. Ale frè. Mwen konnen w. Ou pap kite. Ay ay ay. Manman, se w manman menm. Mwen jèl bèl. Mwen jèl bèl menm. E manman menm. Ay ay. Men tèt la ap vid paske l pa al lekòl vre. Ah, li pa al lekòl menm. Pi gwo pwoblèm. Se sa k pwoblèm nou an Ayiti a tou. Shit man. Lè dòmi mwen kòmanse rive la, m tankou. Sache que tu es pareille, que tu sois petite, vaillante, jolie, peureuse, et même si tu ne l'es pas. Tu n'es pas moins forte, tu n'es pas plus fragile. Manmi, sa papa m te di w pou afè bagay bal la? Papi w? M pa t di w m p ap di l anyen. Men m te panse w te di l sa wi. Sa te di l sa. Sa vle di w pa di l sa? Non. Hey, ou poko konn si w pral nan bal sa. Jan Ronald jalou. Kiyès sa? Kiyès sa? Pou pitit fi mwen ka fè krim sa k dim Tande nèg ap mache. Bonswa. Ok frèm. Carla pa la silvouplè. Kiyès? Carla. Carla w bezwen? Bal dèyè. Sara! Wi Ronald. Sara! Wi Ronald. Pran Carla anba zòrèy a mwen. Woy, manmi sa k Carla? Zam pa pran vi Carla pitit. Ni ou ni zam nan rele Carla pitit. Wi, e pa ti gason k vin chache m deyò a pou kay. Banm kouri sere. Ak pitit fi m nèg pa oze yeah Mwen konnen gen nèg ki pare. Sara wi! Ak pitit fi m pou vin koze. Kot Carla m sou pran mwen an? Antre vin chache bagay ou a. Vin chache, pa gen pwoblèm. Ey, m pa konprann, poukisa pil bagay makiyaj sa yo la? Ale, m pa konprann. Sa k nan bouch ou la, Kala? Men Ronald, se nan yon bal nan lekòl. Kala, sa k nan bouch ou la, m mande w? M pral nan yon bal. E pou menm, e pou menm Sara, sa w fè Kala la? Enben Ronald, si l pral nan yon bal, li pa ka. Men ki bal? M te voye l nan bal mwen epi kiyès ki te di w pa al nan bal? M pa vin gade, li te di mwen, mwen di m sa. Sara, kot Kala t anba zòrye? Chache bagay ou a Ronald. Chache bagay mwen an? An, semèn pase l vin la l vin fè devwa l te di m kay kraze. Kounye a l vin pran blòk. M konprann. Jacob. Sa pa ka manchèt sa la. Mwen fè l ban m blòk. Pitit fi mwen ka fè krim, sa k di m jalou sa ka ri. Mwen fè konnen se li k pou vi m, olye w touche l pito w pran vi. Kala. Men Kala, frè m, kijan w ap pran l? Bonswa cheri. Bonswa, kote soti mwen soti? Wè soti. Jodi a jounen m li ye wi. Sot isi an. Mwen menm te konn sot ap vini men kounye di m bon jounen wi. Oh, ou bezwen konn lè m ap vin lakay ou, e pa m pa mouye? Li pote kòl ba ou e ou pwofite ou mechan. Ou pa te janm fè sa. Eh, mwen son nèg ki toujou poze. Ak pitit fi m nèg pa oze, yeah.